Oubyen fè l ban m antre priyè. Paske mwen renmen sa. Fè bri. Kontinye non. Ti dam sa gon movèz espri sou li, li ap resevwa liberasyon l. Men m te vle, gen bagay m te vle wè nan mesaj la avan aswè a. M pa konn a kilè mesaj, konbyen è de tan predikatè pral preche isit la. M pa vle pou twòp tan. Kontinye legliz la. Kri beni swa Letènèl. Béni soit l'Éternel. Kri alelouya. Alléluia. Kri alelouya. Alléluia. Kri alelouya. Alléluia. Se apre mesaj la, m rantre nan lòt liberasyon yo. Kriye beni swa Letènèl. Béni soit l'Éternel. Kriye beni swa Letènèl. Béni soit l'Éternel. Lè w gen lafwa nan Bondye, nan Bondye ap beni sa. Amen. E ban m toujou nou sa, lè m ap preche, mwen m adore tou, Bondye beni nou. Kèk lè m ka nan mesaj, epi Sentespri chape m nan kantik, èske nou la? Sa vle di pa mesaj la fini non. Èske nou la legliz la? Amen. Lafwa, mè byeneme. Mèt chita. Lè Bondye ap legliz la. Lè w gen lafwa nan Bondye, mwen tout moun sou mwen, tout moun sou mwen. Pa distrè. Bondye beni nou. Glwa a Jezi. Kriye beni swa Letènèl. Lè w gen lafwa, mè byeneme, lafwa w fè w sèten. Menm si w poko wè. N ap bon jan legliz la. Amen. Menm si w poko wè, w ap tann a la glwa de. Konbyen moun k ap tann aswè a la? Anpil. Kri alelouya. Lè w gen lafwa, menm si w poko wè, sa vle di ou sèten w ap jwenn sa w ap chèche a. Èske nou la legliz la? Amen. E se sa ki fè, chak gran benediksyon mande yon gran pèsevè. Èske gen moun aswè a la? Chak gwo benediksyon, chak gwo destine deklenche yon batay. Èske nou tande sa? Gen mirak ki pa ti mirak. Gen mèvèy ki pa menm jan kon tout mèvèy. Èske nou la? Gen bagay, mè byeneme, se gran bagay yo ye. Lesenyè oblije prepare. Sa fè, diran semèn nan, n ap wè kat pilye de la fwa. Premye pilye de la fwa, se laverite. Laverite. Laverite a, ki sa li ye? Nan kat pilye de la fwa nou gen pou nou wè diran semèn nan, nou sou premye pilye a. Ki se laverite. Laverite a, ki sa li ye, mè byeneme? Laverite a se Jezikri menm. Èske nou la? Kriye viv lafwa o non de Jezi. Viv lafwa o non de Jezi. Alelouya. Kriye viv lafwa o non de Jezi. Viv lafwa o non de Jezi. Kriye lafwa o non de Jezi. Lafwa o non de Jezi. Kriye lafwa o non de Jezi. Lafwa o non de Jezi. Lafwa mete w nan yon dimansyon, mè byeneme, kote menm si tout moun pa wè, menm si tout moun poko kwè, men lefètke ou konekte nan yon dimansyon de fwa, ou nan yon dimansyon ki odela, ki odesi de sa lòt kapab imajine, men ou menm ou monte nan dimansyon espirityèl. Èske nou la? E se sa k fè, mè byeneme, yon moun k ap mache ak Bondye, si manman w te fini mal, ou pa ka fini mal menm jan. Glwa a Dye. O non de Si Jezi. sò la te fini mal, pa men Bondye ap fè sa. Glwa. Ti dam sa talè a, kot fanmi l pa pran fanmi l posede, gen anpil demon sou li la. O non. Kri alelouya. Alelouya. Sa Daprè mesaj, poukisa m fè ansèyman avan m fè liberasyon? Glwa a Dye. E se ansèyman, fò w resevwa enstriksyon avan, se nou la. Lè w fin resevwa enstriksyon, apre sa w antre nan faz aplikasyon de la parole, kounye a n ap brize demon yo a la glwa de Jezi Kris. Criez béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Èske nou, lapriyè, sèvi Bondye pa sèlman lapriyè, lapriyè men fò enstwi. Se nou la. Amen. Wi, alelouya. Alelouya. Mwen di lè w gen lafwa, moun ki gen lafwa, homme de foi, li pa wè bagay yo menm jan ak tout moun. Èske nou nan legliz la? Amen. Ou gen dwa nan pèseverans, ou nan konsekrasyon, e dèfwa gen mirak ou bezwen lakay Bondye k ap mande yon pèsistans. Pa egzanp, e nan mirak yo, mirak mache avèk sezon, li mache avèk tan. Nan mirak jeneral la, la Bondye ak legliz la. Mirak espesyal la, sa fè li mache avèk sezon, paske tout sa Bondye ap fè pou yon moun sou latè, Bondye gen yon tan li fikse espesyal. E nan jou Bondye fikse a, sèl sa w ap bezwen, w ap bezwen gen sa k rele entèlijans. Èske nou nan legliz sa? Kriye alelouya, lafwa m nan Bondye. Viv lafwa m nan Bondye. Labib esplike yon dam ki te gen yon pèt de san. Men lefètke Jezikri ki se laverite la pase nan zòn nan. Li senpman di depi m touche, lapè Bondye ak legliz la. Depi m touche ke wòb Jezi, pèt de san an pa ka rete ankò, m oblije geri. Yo di pandan dam nan touche ke wòb Jezi, Jezi di m santi gen yon fòs ki soti sou mwen. Lapè Bondye avèk legliz la. Sa vle di lafwa, mè byeneme, lafwa ka fè w esperimante dè choz tèrib nan Bondye. E lafwa si tèlman tèrib, yo di se paske Enòk te gen lafwa nan Bondye ki fè li moute nan syèl san l pa pase pa lanmò. Èske legliz la la, legliz la? Amen. M ta renmen w konprann sa m ap di w aswè a la. E yo mwen kriye lafwa m nan Bondye. Lafwa m nan Bondye. Enòk sitèlman kwè nan Bondye. Enòk sitèlman kwè nan Bondye l ap sèvi a. Bondye pran Enòk tou vivan. Ala Bondye a legliz la. Men se paske Enòk te gen sa k rele lafwa. Yo di se pa lafwa ke Sara, malgre laj li avanse, li pa gen règ li ankò, li pa gen peryòd li ankò. Ala Bondye ak legliz la. Amen. Men moun ki bò kote w la di lafwa se lafwa k ka fè w etone nan Bondye. Lafwa k ka fè w etone nan Bondye. Ala Bondye ak legliz la. E m ta renmen nou konprann sa. Mwen tèmine. Gen diferans ant la reyalite e la verite. M te di w premye bagay lafwa k ap vle lafwa, premye a ki se la verite. La verite se Jezikri. Èske nou la? Lè w gen sa k rele lafwa anndan w, e premye pilye a ki se laverite, ki se la parole de Dieu. Laverite gen diferans ant reyalite e laverite. Majorite bagay pou viv nan Bondye mèt byeneme. Fò w dekonekte w de la reyalite pou konekte w nan laverite. Nou konn pou ki rezon? Sa yo se de dwat paralèl yo, yo p ap janm rankontre. Èske nou la? La reyalite di w konsa, 1 plis 1 egal 2. Laverite ki se lafwa an Kris, li di w 1 plis 1 egal 1. La wè sa legliz la? Jezi di mwen ak Papa nou fè yon sèl. La reyalite di w konsa, jan tan an ye la a, pou w ka pase, se nan movèz vi pou lage w. Laverite di w konsa, atansyon, menm si w wè tan an difisil, se dwat pou dwat, ou pa bezwen lage w nan vye vi, paske m sifi, m ka pran swen w. Lapè Bondye ak legliz la. La reyalite di konsa, nan fanmiy ou soti a, pa ka gen moun ki reyisi, paske dyab nan fanmiy sa, depi nan ventèn yo li dejwe moun, moun pa ka marye, moun pa ka fè timoun, moun pa ka pwogrese, Laverite di w konsa, depi w kwè nan mwen tout bon vre, sa manman w pa t ka fè a, Jezi sifi li ka fè. Lè reyalite di w miray sa w pa ka jete l. Lè reyalite di w konsa, montay sa pa ka deplase. Paske li gen 40 an depi avan menm ou te fèt li te deja la. Men, laverite di w konsa, o non de Jezi w ap deplase montay sa. Èske nou la? E se sa ki fè mwen byeneme. Lè Bondye di l ap fè yon bagay pou ou, ou bezwen gade lafwa menm lè tan an difisil. Tan difisil pa retire sa, pa retire pwogram Bondye gen sou lavi w la. Okontrè, lè tan an difisil, sa fè Bondye mache an vitès. Èske nou la legliz la? Depi w konfime Bondye di w avanse, menm si w pa wè kote pou w pase nan byeneme. Depi se Bondye ki di w mache, menm si w wè miray la kòm yon obstak konsa, tan pou w pa ta avanse, fèmen de je w rive sou sa. Bondye beni w. Paske lè w rive sou li, lafwa ap fann li, l ap fè l devni pon pou travèse. Leve men w kriye alelouya viktwa. Alelouya viktwa. E nou konn sa k pi rèd la? Lafwa dèfwa mande w de bagay egzijan. Lafwa, Bondye konn vle w gade lafwa nan moman difisil, nan obstak, nan move jou, nan kote bagay la parèt pi nwa. Bondye vle se la menm pou gade sa k rele la lafwa. Alò Bondye ap beni sa. E sa fè ou pa ka di w kretyen si w pa gen sa k rele la lafwa. Paske lafwa nan Bondye se yon gwo poto li ye lakay bon, lakay Bondye. Depi se Bondye ki di w marye, ou pa bezwen pè marye. Bondye beni legliz la. Menm si w poko wè kay, menm si w poko wè kòb, depi se lavwa de Dye konfime k pale avèk ou, avanse e o kou de la wout w ap wè bagay ke w pa t menm espere. Gon sèvitè, Bondye di misye marye. Men alepòk te gen minista an Ayiti. Pandan Bondye di misye marye plizyè mesaj, vizyon, misye vin kontan, li di, Sèvitè, men ki vizyon m jwenn lè m ap priye avèk li, epi Lesentespri di m wi, li dwe marye, paske gon bagay Bondye pral fè pou li, se anndan maryaj la menm l ap fè l. E nan tan Bondye planifye a, paske m ta renmen w sezi sa byen, tout sa Bondye planifye, li planifye jou pou jou, dat pou dat pou dat. E sa k fè lè pou geri a, lè pou delivre a, depi lè a rive, Menm si tout moun leve kontre ou, sa w ap ye a w ap sa kanmenm. Le moun kriye alelouya. Alelouya. Lè pou misye marye men byeneme. Misye ap gade la reyalite, jan tan an difisil. E nou konn sa byen men byeneme. Ou wè tan sa? Jan tan sa ye la. Si yon moun ap gade de gode diri ki tèt nèg, sitou an Ayiti, de espageti ka vann 30 dola, ou p ap janm marye. A, m pa gen moun, m pa gen moun, m pa gen moun. Si w ap gade de machin ki moute, w ap gade de kay, de bagay ki difisil, ou p ap janm obeyi Bondye. E m ta renmen kretyen yo, alelouya, m ta renmen moun k ap mache ak Bondye yo, m ta renmen nou sezi dimansyon sa. Menm si nou wè tan an difisil, Bondye gen yon fason l ap pase tè a lòt, l ap fasone l pou moun pa l yo jwenn manje pou yo manje. Paske Izrayèl pa t ka mouri nan dezè a. Menm lè dezè a, lè yo pale w de yon dezè, se yon kote ki pa gen anyen. Se yon bagay ki yon lye arid, yon lye ki vid, ki pa gen anyen, se yon lye solèy, yon lye konti ki tèt chaje. Men si Bondye kapab ba Izrayèl manje, li ba Izrayèl dlo, Bondye pete sous nan dezè a pou Aga, sa vle di Bondye pa gen ki enposib. E sa fè m ta renmen w konprann sa. Lè tan, lè sikonstans pa limite kapasite Bondye. La Bondye ap beni sa. Paske wè, Satan menm li toujou itilize reyalite yo. Ou konnen lopital la doktè di 3 mwa wap mouri. Ou konnen lopital la, Satan pase pran doktè menm. Li di gade, maladi sa ka nan w lan, ou mèt fè sa w vle, ou pap janm geri. E pandansetan, Bondye gen gerizon, li deja prepare pou ou diran semèn sa Bondye beni w. Paske gen mirak pou w resevwa, gen bagay pou w resevwa. Bondye oblije deplase, paske dans le royaume de Dieu, il y a ce qu'on appelle les plus considérés du royaume. Gen moun Bondye bay yon gras nan yon dimansyon. La Bondye ap leve sa. Paske Bondye se tankou se yon lapli k ap tonbe. Gen moun ki gen yon gode ladan l. Gen moun ki pran yon doum. Gen moun ki pran yon kin. La Bondye ap leve sa. E se sa m vle w konprann aswè a. Lakay Bondye, nou tout se sè O nivo de gras, o nivo de gras, o nivo damou, dizon byen, nou tout se frè an Kris, se sè an Kris. Men o nivo donksyon, o nivo de pouvwa, o nivo de revelasyon, o nivo de disèneman, nou tout pa gen menm dimansyon. Amen. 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 Legliz la poko wè kote l ye. Amen. Leve men w kriye alelouya glwa. Alelouya glwa. O nivo de pwisans, nou tout pa gen menm longè de dimansyon. Èske nou la? Amen. Paske lespirityalite se yon mach eskalye. Gen premye mach, gen dezyèm mach, jisko setyèm mach. Èske nou la? Amen. Gen moun ki poko menm arebò premye mach la. E sa k fè gen kote ou rive gen semans, men pa gen teren. Gen kote ou rive gen teren, pa gen semans. Sa k fè gen nivo sèman w ap fè, ou oblije kòmanse a zewo jiskaske w moute nan echèl. Èske nou la? Amen. Leve men w kriye alelouya. Alelouya. Leve men w kriye puissance de la foi. Puissance de la foi. Puissance de la foi. Puissance de la foi. Gen priyè m fè, se pou mwen m fè yo. Men mwen menm m pa fè pou mwen. Lapè Bondye ak legliz la. Gen òm de Dye tou ki menm jan. Lapè Bondye ak legliz la. Gen dimansyon ye lakay Bondye, frè byeneme. Gen priyè w pa pèdi tan fè. Ah. Amen. Tande, ban m esplike w. Lapè Bondye ak legliz la. Gen moun lè yo pran rad yo, yo di anmweyy nan jèn. Lapè Bondye ak legliz la. Se pwoblèm sa nou gen jounen jodi a. Anpil moun ap mache ak Bondye men yo pa konprann Bondye a. Yo pa konn si yo nan wayòm. Wayòm lan gen tout sa yo bezwen an. Lapè Bondye ak legliz la. Ou wè, jounen jodi a gen kretyen ki tèlman pa konprann Bondye. Menm yon ravèt fè yo pa ka dòmi tout yon nwit. Tèt chaje. Pa gen moun ki pa konn di sa k gen zòrèy pou tande, tande. Lè lafwa w fèb, lè lafwa w pa fonde, lè w pa gen ansèyman, lè w pa gen la connaissance de la parole de Dieu, anyen frè, anyen pou ou. Amen. Ou pa konn wè sa? Gen moun ki konn ba yon sèvitè w lanmou, sèvitè w lanmou. Lè rive nan ti bout kote soufle nan men an, li sanble Jezi. Mande malè pou wè. Se mwen sa gen bag nan dwèt yo, se gen mouchwa nan tèt yo. Sou yon mache ak yon sèvitè, pandan n ap nan jèn konsa, epi gon bòkò manbo ki nan machin nan, ki chita, epi lè misye wè bòkò a, li di alelouya, li sèvitè w pa gen la. Kon li wè bòkò a, li gentan di alelouya, m tou pa gen la. Paske si w pè bòkò a, lapè Bondye ak legliz la. Si w pè bòkò a, ou pè dyab la. Kòman l ap fè soti nan sa l ye a? Paske se ou menm ki nan Bondye, se ou menm pou ki rale l soti kote l ye a. Amen. Lapè Bondye ak legliz la. Amen. Sa pa gen priyè m pa fè yo. Pa e sa k fè w wè moun k abitye avè mwen gen priyè m pa fè. E Seyè, m pa wè rad m vin priye non, nan fè priyè sa, sa twò ba. Se pou yo pran rad la menm, lapè Bondye ak legliz la. Paske gen kote m bezwen rive, m pa ka rive. Men lè rad m rive la, anndan badji, gen anpil moun nan badji a kondane k mare. Lè rad m rive la, onksyon Bondye gen sèt kote reflete. Rad m gen onksyon ladan, kote m pa ka rive rad mwen rive la, tout moun bò kò yo mare, onksyon m nan rad la ap libere. Libere yo. Amen. Amen, Seigneur. Gloire à Dieu. Ban moun ki bò kote w la di levanjil la se yon pouvwa li ye. Levanjil la se yon pouvwa li ye. Chache yon dezyèm moun di èske w rekonèt sa? Èske w rekonèt sa? E sa k fè semèn sa m pa vin pale w de Bondye. M vin montre w Bondye. M pa sèlman vin pale sa Bondye ka fè. M pa sèlman vin pale w de Bondye Eli ki te bloke lapli. M pa sèlman vin pale w de Bondye Moyiz ki te fann lamè. Men m vin pale w de Bondye Samyèl la. Mentnan, kisa Bondye ap fè? Lapè Bondye avè w. Amen. Nou pa sèlman dwe pale de istwa ki te pase yo, men fò yo wè Bondye a nan nou. Leve men w kriye lafwa m ogmante. Lafwa m ogmante. Kriye lafwa m ogmante. Lafwa m ogmante. Kriye lafwa m ogmante. Lafwa m ogmante. Pou m tèmine, sèvitè a, Bondye di l marye. Misye gade baba yo vin di. Misye di, yo bay marye la. Misye kòmanse ap mennen nèg avèk li. Rantre nan gode diri ki tèt nèg, mamit pran tèt chaje. Di sèvitè, depi w rive nan dimansyon sa, ou p ap janm marye, ou p ap janm gen timoun. Amen. E sa k pi rèd la tou, Gen benediksyon w p ap janm konnen. Paske gen pòt pou ki louvri, se nan maryaj Bondye ap louvri. Èske nou la? Ak menm kote a, men byeneme. E sa fè lè moun marye li enpòtan. Paske lè ou marye, ou ekonomize pi byen. Gen moun ki di non, men se verite. Lapè Bondye avè w. Men mwen m wè sa. Ou konnen gason dèfwa ap pran yon gwo metriz vrèman vre. Men ou konnen fi a li ti degouden, li p ap jwe avèk sa. Lè gon 50 mil goud, 20 mil goud ki rantre, l ap konn kòman pou l fè jesyon l avè Bondye ak legliz la. E sa fè depi w wè madanm ou malad, depi w wè yon dola tonbe la, voye l anba. Osinon yon grenn biblo tonbe, yon grenn asyèt, yon grenn bòl, depi w wè l tonbe, blow! Depi w wè l pa louvri je l, ou mèt tou vin di pastè, e pa mwen fè sa ke. Lapè Bondye ak legliz la. Amen! Paske medam yo sitèlman sansib pou ti grenn gode a yo, ti grenn nè a yo, pou yo se pa konprann. E sa k pi rèd la, lapè Bondye ak legliz la. Amen! E sa k pi rèd la, genyen nan yo, ou konnen lè w timoun lontan, granmoun nan fè bon bagay lakay, menm si grenn gode a lè w t ap fè ti dlo, mete l nan tchayina la. Gade, sa se pou konpayi k ap vini. Pi bèl grenn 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 sa. Lè w gade lè w anvi kouche ak ti gran vagabon, sa e pou moun k ap viv. Lapè Bondye avè w. Depi w wè ou gon madanm, ou wè w pran 5 goud, osinon biblo tonbe, osinon w wè asyèt li renmen an tonbe. Je l pa louvri menm konn ou pa nan bato, ou pa gen madanm ankò. Lapè Bondye avè w legliz la. Lapè Bondye avè w legliz la. Paske, èske nou la? Paske medam yo sansib. Amen. Menm li pa la di se vre, se vre. Lapè Bondye avè w. Si m pi lwen, eskize m, wi, lapè Bondye avè w. Si m fè yon ti pi lwen, eskize m. Paske, mè byeneme. Lapè Bondye avè w. Amen. E sa fè gen byen w anvi fè. Dèfwa, madanm an dèfwa ta menm pa bezwen. Sonje lè mwen pral marye, m ap fè yon bag defwa. Gon sèvitè k ap preche, m di a m ap aji lafwa m, m ap depoze yon kòb nan ofrann. Lè sa m te gen yon 500 dola ameriken, m di madanm, m di cheri, m ap al depoze. Men madanm m ta pran anpli. Alelouya, l ap pale lang. Pwisans lan près anndan sal la. Gras ap pase. Epi, sèvitè a di fon ak defwa. Gon moun ki pran maye, pawòl sa se pou yo fon ak defwa. Di a pa lafwa m sezi l wi. Epi, li di sa w genyen vin depoze. Lè m di m sezi l, epi madanm m te mete kòb la nan pòch an, yo foure men dèyè pòch mwen pa pran sa. Li ta pran anpil epi mwen fè yon wouyay konsa. Se pa kòb m nan. Alò, Bondye a wè legliz la. Mwen, li bò kote la di sipòte yo, sipòte yo, sipòte yo. Sipòte yo, sipòte yo, sipòte yo. Alò, Bondye a wè legliz la. Sa poko anyen toujou non. Sa poko anyen. Lè poko lè m depoze yon ofrann, kounye a madanm m di cheri sa w pral fè la? M di e pa anyen m pral fè. Li di men fò di mwen m wè 400 dola ameriken nan men w. Li di sa w pral fè la? M di men pa anyen m pral fè. Men m kote m pran kòb la, m depoze nan kòbèy la, pap, epi m fè yon priyè. Madanm ap gade m konsa. Lè m soti nan epi m fin depoze kòb la, m parèt, madanm ki t ap ranpli a, li pa ranpli ankò, l ap gade m. Li chita, li mete tèt li konsa sou ban. Lè sèvis fini, li di, cheri, ou wè ou menm, se yon moun m pa ka konprann. Li di, mwen ka gen 500 dola ameriken ou pral marye. Maryaj la prèske rive pou fè tout ak sa. Èk sa vle di Bondye pral desann, bagay di cheri, se Bondye bay. Di Bondye, ou t ap ranpli la, ou t ap ranpli sou tout kò. Pou yon ofrann bay Bondye. La Bondye ak legliz la. E se sa k fè lajan li, la Bondye ak legliz la. Lè m fè sa, ma byeneme. M fin depoze kòb la. Epi madanm kòmanse ap plenn, di, Papa ki di w ak Bondye w la, m kite w ak Bondye w la, kòm Bondye w la, ou di Bondye w la ap debloke kòb, n a wè. Li di, men sèvitè, menm lè se sèvitè Bondye, w pa ka ba Bondye tout kòb sa. Li di sèvant, di cheri, ret nan wòl ou, pa rantre nan zafè m ak Bondye. La Bondye ak legliz la. Se sa k fè gen jès ou vle pa bon sèvitè, ou vle fè avèk yon moun. Pa twò kite madanm ou konnen dèfwa, sitou si w renmen kòb. Paske, ou wè fiy la, ti kòbèy li renmen sa tout bon vre. La bouch a vole legliz la. Wi, alelouya, glwa. Alelouya, glwa. Alelouya, glwa. Alelouya, glwa. Ti gode a yo, ti asyèt a yo, pa manyen sa, pa kraze sa. San sa la nan lòt kamera, y ap fè nou peye, e gras a papa w, gras a manman w, y ap joure ti Ay, ay. Wi, alelouya, glwa. Alelouya, glwa. Lè Dye di sèvitè a marye, sèvitè a pa konn sa pou l fè. Epi, misye vin kote m, epi. Men reyalite ki te genyen nan moman an, si misye ale selon la reyalite, li pa t ap marye, paske bagay yo difisil. Misye poko gen kay, li poko anyen, men lafwa nan Bondye rale yon pakèt bagay nou pa t espere, epi vin fè yo reyalite. Nou pral wè yon bagay Bondye pral fè, epi nou pral tèmine la pou nou trankil. Tande! Pandan misye fin marye, ma byeneme. Fò ti mete telefòn yo sou silans, silvouplè. Pandan misye fin marye, ma byeneme, misye te nan yon kay, yo ba yo yon sèvitè, ba misye yon kay, paske sèvi, lè Bondye ap beni sèvitè Bondye yo, se pa konsa nou rete nou tou beni, nan Bondye ap beni. Dèfwa gen tan de soufrans. Bondye gen dwa di l ap leve w diyite, men pa janm tout soufrans w ap konnen. La Bondye a o. Gen soufrans ou konnen men byeneme, wa di w pa t janm konnen Bondye non. Wa di pouki se ou sa rive. Pou jan w lapriyè, pou jan w fè efò. Epi w wè pwoblèm sa, se pa ou ki ta dwe ladan l non pou efò w fè. Kòman fè se ou sa rive? La Bondye a o. Men dèfwa Bondye konn lese la pou l pase. Èske nou la? Amen. Epi misye marye. Lè misye fin marye, misye antre nan lin de myèl ak madanm li epi pitit mete. E benediksyon misye pran kòmanse atravè Bib la e atravè ministè lokal Ayiti a. Si misye gen malè li pa marye nan lè Bondye di l la, l ap rate benediksyon. Si gen lè li marye avan ou aprè, l ap rate benediksyon. E sa k fè lè w gen lafwa, lafwa tradui pa lobeyisans. Depi w di w gen lafwa, ou se yon moun ki dwe obeyisan. Se paske Abraram te gen lafwa ki fè ki te pati l al yon kote pou e li ye, e li resevwa, e li tounen kote a, li jwenn kote a kòm eritaj li. Nan tan sa a, Bondye ta di yon moun leve pati, e y ap di w se moun fou la, Bondye avè w. Paske lèzòm kounye a pa twò kwè nan lafwa. E lafwa se yon bagay ki enpòtan nan lavi kretyen nou la. Bondye avè nou. Misye fin marye madanm gwo vant. Pandan madanm misye gwo vant, pou madanm akouche, misye pa gen kòb. E sa k pi rèd la, menm pou li pran machin pou janbe, e lòt bò bagay a Milo, li pa gen pou janbe. E poutan, lè bagay yo pi difisil la, se la Bondye pran eklate yon bagay ki pi posib. Bay Bondye ak legliz la. Youn nan pwoul m ap ba w aswè a. Jou a bagay la pi difisil, è chache Bondye, mande lasajès, w ap wè Bondye gon bagay l ap fè ki pi tèrib la. Bay Bondye ak legliz la. Lè misye fè sa, misye jwenn yon moto. Epi, yo, li a kontan lage nan poul pou kamyonèt. Menm kote li pran kamyonèt la, kamyonèt la t ap leve bonè, li fè konbyen vwayaj? E poutan Bondye voye yon kamyonèt ba misye, Bondye menm kote l pran misye monte kamyonèt la. Madanm nan gen tranche nan machin nan. Madanm nan ap kouri, kouri, kouri. Epi, lè misye rive bò baz minista yo, epi machin nan kanpe la. Dlo, nan Bondye ap fè kisa? Kisa k pase? Se machin nan pa gen pwoblèm vre non. Se Bondye, la main de Dieu. Èske nou la legliz la? La main de Dieu touche machin nan, fè machin nan, se tankou machin nan gon pàn, men ki pa gen pàn. Kounye a tout sa chofè a fè pou l kapab gentan bay machin nan, pou l menm stat machin nan, anyen pa pati la. Konprann sa k vle di? Tout bagay bloke nan machin nan. E sa fè gen bagay ou wè k fèt, tan pou plenyen, comptez les bienfaits de Dieu. Paske ou pa janm konn pou ki rezon. Konprann sa bon? Gen bagay ki rive w, si w te konn Bondye, si w te gen lafwa nan Bondye, Tan pou te plenyen ou te pale mal Bondye, paske gen anpil kretyen konsa, depi bagay la vire mal, yo tonbe pa Bondye pou. Ò Bondye sa menm, genlè se mwen menm li pa renmen m, e pou jan m priye, pou jan m jene, pa Bondye ap regle sa. Epi m ap di w sa aswè a, sa w wè a poko wè non. Soufrans yo pou kiyès yo ye? Pou kretyen. Se pwoblèm sa nou gen. Lefètke nou soufri, nou pè, pa Bondye ap regle sa. E tout sa Bondye ba w se soulajman. Depi w sou latè se batay ou vin batay. Kriye alelouya. Alelouya. Menm kote a, misye kanpe. Epi, ou konnen minista. sa yo gen doktè, yo gen tout sòt de moun nan mitan. Epi menm kote a, pandan machin nan k ap rive anba za yo, epi yo sòti yo vin gade sa k gen. Lè yo gade, e madanm nan menm, pit la menm, kòmanse pran kò li, kòmanse parèt deyò. Lè yo gade, epi te gen yon gran prezidan ki te nan mitan yo ki te vini, se te fèt jou minis la. Epi ki sa k pase? Te gen kenpòt 3 milyonè ki te la ale nan menm jou a. Bay Bondye ak legliz la. Epi pandan yo fin gade, yo wè bebe a nan machin nan, yo sitèlman kontan, yo pran dam lan ak tout papa a, epi yo antre avèk li anndan. Yo kontan, kounye a yo di papa konsa, yo fin akouche dam lan, yo di papa konsa, èske w dakò pou n adopte pit la, n ap bay tout sa l bezwen, papa a di wi. Paske yo di se yon gwo jou li ye pou pitit sa, paske gwo jou sa, se jou fèt yo, e se jou tou gen 3 milyonè, bilyadè tizonbye ki la nan mitan yo, se yon bèl jou li ye, yo di y ap tou adopte pitit sa kòm pitit yo. Kisa yo fè? Premye bagay yo fè, yo ba miche yon djòb, miche ap touche 600 dola ameriken. Bay Bondye ak legliz la. Epi kisa k pase? Milyonè a di misye konsa, men sa y ap fè pou li, y ap pran pit la, e non sèlman, y ap vwayaje ansanm avèk yo. E moun sa yo aktyèlman la, yo pa Ayiti ankò lontan. Bay Bondye ak legliz la. Yo vwayaje. Kisa m vle di w pa la? Si misye pa t marye nan tan Bondye te di l la, sa k t ap pase, l t ap pèdi pwomès sa a. Paske minis sa yo t ap gentan ale. E sa k fè lè Bondye di w fè yon bagay, tank ou ta doute, avanse pito aprè laglwa de Dye. Men yon moun kriye viv lafwa. Viv lafwa. Kriye viv lafwa. Viv lafwa. Lè w gen lafwa, ou ka kòmanse jounen an grangou, men w pa ka fini jounen an grangou. Ou ka kòmanse nan pwoblèm lan, se vre, men w pa ka fè vi w nan pwoblèm. M deklare ke Lesyèl ban nou lafwa an abondans o non de Jezi. Amèn. Aklame le Senyè. Bondye beni nou. Amèn. E te nou se vini nan lè ke y akonpanye mwen nan lè pou nou ka fè sèman pou nou kòmanse nan priyè demen si Bondye beni nou. Amèn. N ap kòmanse fè de priyè tèrib demen si Dye vle. Demen.